Migrasyon ak Polisia Nasyonal Dominikana kontinye konplike lavi Ayisyen k ap viv sou teritwa nasyonal Dominikana, bat yo, maltrete yo, pran tout sa yo posede e menm touye yo sou presyon gouvènman Luis Abinader la pou fòse otorite ayisyen yo retounen sou desizyon pou yo kapab kanpe konstriksyon pwojè kanal irigasyon nan rivyè Masak la. Luis Abinader, prezidan dominiken an, nan gwo pwoblèm ak Loni, aprè òganizasyon Organizaciones Naciones Unidas, Òganizasyon Nasyonzini, fin dekouvri gouvènman Abinader la nan voye zam ak minisyon bay bandi yo nan peyi Dayiti. Abibi t ap tante demanti sa. Sepandan, yon nòt òganizasyon Derecho Humano nan República Dominicana ak rapò Polisya Nasyonal Dominikana denonse yon kagezon zam yo kenbe san pa gen moun ki konnen ki kote zam sa yo ta prale. DGM, Dirección General de Migración, pwoblèm Ayisyen pral ogmante nan República Dominicana. Migrasyon pral pi rèd nan moman sa yo, nan jou yo la k ap vini an, yo pral fonksyone nan yon fason k ap pi konplike. Kote migrasyon gen yon pwojè envesti 72,5 milyon peso pou konstwi yon espas pou mete migran ayisyen yo nan prizon aprè rapatriman pou depòte yo. Yon pè chante mès dèyè Luis Abinader. Bagay la grav. Yon gwo manifestasyon kont Abinader kote gwo seremoni t ap dewoule nan legliz katolik ak ekspozisyon plizyè katon ze nan Moka. Bagay yo grav nan frontera dominiko-ayitiano a. Popilasyon revolisyonè a ak lapolis mete anba kòd plizyè dominiken ki pase anba raje pou livre machandiz Ayiti nan Grand Riviè di Nò. Gwo tansyon kote pèp la bloke tout vye pwodui pouri yo ke Ayisyen t ap al ranmase nan República Dominicana pou yo antre vann sou teritwa nasyonal ayisyen an. DGM, Dirección General de Migración. Bagay yo pral vin pi konplike pou Ayisyen k ap viv sou teritwa nasyonal Dominikana a, sa nou konn wè yo pa t ko janm anyen. Lè migrasyon pran Ayisyen, yo bat yo, menm si yo mal, yo endispoze, fanm ansent ki pral akouche, yo menm konn pran yo avèk tout ti bebe a anba vant yo anndan lopital, konn gen fanm ki menm konn akouche anndan lopital yo. Tout jan de moman sa yo se move sitiyasyon ke Ayisyen konn ap pase nan República Dominicana. Sepandan, yo pa ta dwe depòte timoun nan avèk recién nacido a, ki ta dwe timoun sa li menm ke l ta dwe gen nasyonalite dominikèn oubyen gen yon stati ki di ke paske l fèt nan República Dominicana, ebyen yo depòte yo pou yo pa gen nasyonalite sa. Ebyen sitiyasyon ki pral pi konplike nan jou k ap vini la yo, kote migrasyon deja pran mezi e nèg yo pral revolte plis toujou sou presyon Luis Abinader pou kapab fòse otorite ayisyen yo retounen sou desizyon konstriksyon kanal irigasyon an. Kote anpil Ayisyen ki toujou ap plenyen pou move tretman ke yo menm y ap sibi anba men ajan migrasyon yo. Ebyen, kisa nèg yo deside fè koulye a? Migrasyon pral envesti 72,5 milyon peso pou konstwi 3 gwo espas pou loje plis pase 900 migran. Sa vle di, lè migrasyon an pran yon migran ilegal, l ap gen chans fè 2 a 3 mwa nan prizon. Malgre tout move tretman Ayisyen, tande koze, malgre tout move tretman Ayisyen konn ap pase yo, se lè yo fè yo fè pil tan nan sant lan avan yo depòte yo, ebyen se koulye a l pral pi grav. Se youn nan pwojè ke Abinader vini apre Ayiti refize kanpe konstriksyon kanal irigasyon nan rivyè Masak la pandan fèmti fwontyè a. Migrasyon depòte plis pase 22 mil Ayisyen epi anviwon 60 mil ale volontèman ki bay anviwon 82 mil Ayisyen selon done migrasyon anrejistre legalman. Direksyon Jeneral de Migrasyon, DGM, ap prepare pou konstwi 3 gwo paviyon ijan pou loje 960 migran san papye ak yon biwo nan sant detensyon kontwòl migrasyon yo nan Ainan. Pwojè sa a se pami aksyon Prezidan Luis Abinader kòmande apre Ayiti te refize sispann travay kanal nan irigasyon transfè rivyè Masak la san li pa konsilte bò pa dominiken an. Otorite migrasyon yo rekonèt efondman sant resepsyon an, tretman done akoz gwo ogmantasyon nan prezans ayisyen nan peyi sa a. Se poutèt sa operasyon yo te entansifye nan nivo nasyonal ak kantite depòtasyon yo ogmante nan mwa septanm sèlman, mwa kote fwontyè a te fèmen. Te gen 22 563 Ayisyen ki te gentan depòte. Daprè done migrasyon yo, nan premye, tande byen wi, tande byen sa m pral di a, nan premye 6 mwa ane a, yon total de 124 471 Ayisyen ki retounen ann Ayiti, kote ki genyen 91 588 ki ta depòte. Rès m ap di yo la, 124 471 la se Ayisyen k ale volontèman, epi ta genyen 91 588 ke yo menm yo depòte, ki yo ta depòte, ta gen 32 000 ki rapatriye, tou sa. Ok, yo te fè apèl pou konstriksyon paviyon yo ak zòn biwo atravè yon pwosesis ak eksepsyon ijans ki te pibliye sou paj acha ak kontra. Plan konstriksyon yo endike ke pral genyen 3 paviyon pou imigrasyon, pou imigran san papye yo, 2 ladan yo ki gen kapasite pou pran 320 moun ak youn ki gen kapasite pou pran 240 moun. Chak an paviyon ap gen zòn, ap gen twalèt ladan yo ak sa yo rele lavabo. Epi, anplis de sa, yo pral bati yon kaj preventi ki gen kapasite pou pran 80 moun. Nou konn kisa kaj la. E akote paviyon yo pral enstale yon bilding biwo ki gen 21 espas entèvyou ak biwo. Pri apwoksimatif travay sa a k ap koute anviwon 72 milyon peso dominiken, jan m sot di nou deja. Prezidan dominiken an, Luis Rodolfo Abinader gen pwoblèm tout bon. Tout moun leve kont li. Yon pè chante mès dèyè Abinader nan República Dominicana. Gwo manifestasyon nan Moca. Mach revandikasyon kote pèp dominiken an leve nan kò Abinader pou mande l lage pye l. Nou bouke, nou pa kapab ankò. Aprè yon gran seremoni fèt nan legliz katolik la, anpil katon ze ekspoze devan chè a pou atire konsyans Abinader. Gwo pwodiktè, pwodiktè yo oblije touye plizyè milye pondez koz pa gen kote pou konsève ze yo. Anpil ze deja pouri e pri yo desann koz relasyon kòmèsyal ak Ayiti ki koupe. Luis Rodolfo Abinader, prezidan dominiken an fè konnen si li fè fè kòmsi, atansyon, fè kòmsi li avèg, li soud, li pa tande, li pa wè. Objektif li se kraze la Dominikani. Manm plizyè plizyè manm nan plizyè asosyasyon ki gen rapò ak pwodiksyon ze te fè yon manifestasyon nan madi nan madi aprèmidi aprèmidi a nan Moca, provincia Espaillat. An pwotestasyon pou gouvènman an mete yo nan plan èd li te bay sektè ki afekte nan nan kiltivatè yo kòmèsyal. Sepandan se kèk moun ki di yo jwenn li, men genyen ki di yo pa jwenn bagay sa. Mache a soti nan Mach la te kòmanse nan pawas Sagrado Corazón de Jesús aprè yon mès jouk li rive nan moniman kiltivatè a ki sitiye sou gran wout Ramón Cárceles la. Mwen sonje m te moutre nou sa deja, m pa kwè m twò bezwen ret pale twòp sou sa deja nan yon videyo m te moutre nou kote bagay sa yo te fèt la. Se menm kote a. Emmanuel Escaneu, prezidan asosyasyon pwodiktè ze a, Asohuevo asire ke antite a ak lòt moun nan sektè a te absan nan komisyon yo nan nan komite a, nan kominote a gen kèk otorite tou ki fè fas ak kriz aktyèl la. M ap mande nou pou n pwofite pataje videyo emisyon sa a nan tout gwoup WhatsApp, Facebook ak Telegram, envite yon lòt moun rejwenn nou sou menm platfòm sa a ki se toujou DGM Migration Info Kreyòl. Si w poko abòne avè l, fè sa koulye a. Li di ke Kèk èd yo te bay gouvènman santral la te bay men ki pa janm rive jwenn yo, kote moun yo rive touye plizyè milye pondez paske yo kontinye poul yo kontinye ap ponn ze e pa gen mwayen vrèman pou yo kapab repran avèk sa. M ap retounen sou sa avè nou wi, men bon pèmèt mwen pase sou pati sa avèk nou. Trafik zam nan República Dominicana, aprè ONI, Òganisasyon Nasyon Nasyon Zini, fin bare gouvènman Abinader la k ap vann gang ayisyen yo zam ak minisyon pou destabilize peyi Ayiti ak objektif pou kontwole tout zile Ispanyola a, ke Abinader ta demanti akizasyon sila. Trafik zam nan vin pi rèd nan República Dominicana, w ap sezi tande pozisyon Konsèy Sekirite Dominiken an, kote yo kenbe yon kagezon zam avèk plizyè gwo kalib tankou moun ki pral nan lagè. Zam sa yo, yo pa bay ki destinasyon yo, kote dwòg la vin an priyorite sou tèritwa nasyonal Dominikana. Abinader, gouvènman Abinader la pale pase pèpèt mayi, ebyen gwo envestigasyon ap mennen sou sa. A finales de septiembre pasado, Agentes de la Dirección Nacional de Control de Drogas, DNCD, en un operativo conjunto con el Ministerio Público, realizaron allanamientos en puntos distintos del país, con un saldo de varias personas detenidas y la incautación de drogas, vehículos, dinero y armas de fuego, entre ellas, una pistola Glock, calibre .40. No era la primera vez que ocupaban un arma como esta, calificada de alto calibre y cuyo uso está restringido a nivel comercial, permitiéndose solo a los cuerpos de seguridad del Estado, como la Policía Nacional y el Ministerio de Defensa. Una semana antes del caso citado, los mismos organismos de investigación habían realizado otro operativo en San Pedro de Macorís, y además de unos 90 paquetes de, presumiblemente, drogas ilegales, en la requisa encontraron dos fusiles, una 47 y un fusil calibre 5.56, una escopeta, cuatro pistolas, entre ellas, una 5.7, dos Glocks y una Beretta, dos chalecos antibalas y municiones de distintos calibres, según la información servida entonces. Tanto los fusiles A47 y el calibre 5.56 se consideran armas de guerra. La pistola 5.7 es más potente aún que la calibre 40, según explica una fuente vinculada a los organismos de seguridad, que advierte del incremento que ha tenido, en los últimos meses, el tráfico de las armas potentes. Aumento de tráfico de varios calibres, pero no solo las armas potentes entran en cantidades que llaman la atención de las autoridades dominicanas. Solo en el 2022 los organismos de seguridad se incautaron de 1.796 armas de fuego, y hasta junio de este año, se suman otras 3.967, conforme las estadísticas disponibles en el portal Datos Abiertos, una plataforma oficial del gobierno dominicano. De 2018 hasta el primer semestre del año, el total de armas incautadas asciende a 11.711. En el 2020, año de la pandemia del COVID-19, fue cuando menos cantidad de incautación de armas se reportaron, con un total de 791. El portal web compila los datos que reporta el Ministerio Público, la Policía Nacional, el Ministerio de Defensa y el Ministerio de Interior y Policía, aunque para este 2023 también se incluyen los de la Suprema Corte de Justicia. Modalidad y procedencia. Desde el 5 de junio de 2021 el Ministerio de Interior y Policía emprendió un plan de desarme de la población que, de acuerdo con lo que ha informado, le ha permitido recuperar, hasta enero de 2023, casi 500 armas de fuego. Más allá del impacto que tienen esas acciones en las estadísticas, la fuente consultada por Diario Libre señala la alta incidencia que tiene el uso de las mudanceras o shipping como vía para introducir al país armas de fuego y sus partes. Las mudanceras son las empresas dedicadas al traslado a territorio dominicano de las mercancías enviadas, principalmente desde Estados Unidos. Usualmente transportan ropas y alimentos en tanques y cajas. La titular de la Procuraduría Especializada contra el Tráfico, Porte y Tenencia Ilegal de Armas de República Dominicana, Maura Martínez, confirma la información. Tenemos el incremento del tráfico de armas a través de la modalidad de los tanques. Por el aumento, el gobierno dominicano, a través del Ministerio de Interior y Policía, ha solicitado a las autoridades estadounidenses mayores controles en sus puertos y aeropuertos de salida hacia República Dominicana. De Estados Unidos procede la mayoría de las armas incautadas que las autoridades logran rastrear. En 2022, de un total de 134 armas de fuego remitidas por las autoridades dominicanas al Centro Nacional de Rastreo, NTC, de la Oficina de Alcohol, Tabaco, Armas de Fuego y Explosivos, ATF, del Departamento de Justicia de Estados Unidos, 130 procedían de ese país. Según el desglose, 62 habían sido fabricadas allí y 68 fueron importadas legalmente. Las otras cuatro tenían origen desconocido, pues la información suministrada en la solicitud de rastreo no fue suficiente para determinar el origen. Los datos de 2022 muestran un incremento respecto a 2020, cuando el total de armas rastreadas ascendió a 76, de las que 56 tenían su origen en Estados Unidos. El NTC, según se define en su página web, proporciona información crítica que ayuda a las agencias policiales nacionales e internacionales para resolver delitos con armas de fuego, detectar el tráfico de armas de fuego e identificar tendencias con respecto al movimiento intraestatal, interestatal e internacional de armas de fuego. La mayoría del tráfico a nivel de los puertos y aeropuertos es de los Estados Unidos, reitera Martínez, quien agrega que el mismo origen tienen las armas que se retienen en allanamientos y detenciones por otros tipos penales. Precisa que solo en ese momento las autoridades se dan cuenta que son producto del tráfico, pues no están registradas en los organismos de control. Mayo de 2023. La DNCD dio a conocer el apresamiento de un hombre que, aseguró, era el destinatario en el país de unas armas que fueron incautadas en noviembre de 2022 en el puerto de Haina, por estar prohibida su importación. Fueron 10 pistolas y dos fusiles, con sus respectivos cargadores, descubiertos dentro de un tanque enviado desde la ciudad de Brooklyn, Nueva York. Septiembre de 2023. El Ministerio Público informó el sometimiento a la justicia de una supuesta red que se dedicaba al tráfico de armas, a la que ocupó 22 de diferentes calibres, incluyendo varias de 9 milímetros, tipo Glock automática. El armamento llegó en tanques y luego fue distribuido por la red que, además, integró a sus actividades criminales a varios familiares, consignó la información oficial. Agosto de 2022. La Dirección General de Aduanas, DGA, publicó que en los primeros 8 meses retuvo 401.117 unidades, entre armas y municiones enviadas de forma ilícita. La cifra, indicó, era superior a las 300.791 incautadas en 2021. La nota también destacaba que parte de ese incremento se debía a la puesta en funcionamiento del moderno escáner de rayos X Rapiscan, modelo Eagle P60S, de fabricación norteamericana, en el puerto de Río Haina, que en sus primeros 6 meses permitió ocupar 111.899 unidades de municiones y armas de fuego. República Dominicana pasó de confiscar 241.991 artefactos militares en 2018 a 401.117 en 2022, siendo esta la cifra más alta de los últimos 5 años, se indicó. M panse nou gon ide kanmenm de sa k ap pase a. La República Dominicana vrèman enplike nan afè kesyon de zam k ap antre al jwenn Ayiti. Apre yo fin kenbe, apre li pral, apre ke Nasyonzini fin denonse yo, ebyen kagezon zam sa a ke yo vin kenbe la a, epi yo kòmanse sa pèmèt nèg yo kòmanse pale tankou pèpèt mayi, yo rakonte tout bagay ki pase. Nan fen mwa septanm pase a, ajan nan Direksyon Nasyonal Kontwòl de Droga, DNCD, nan yon operasyon ansanm ak ministè piblik la, te fè atak nan diferan pati nan peyi sa a ki lakoz plizyè moun arete ak sezi dwòg, machin, lajan ak zam afe tankou yo jwenn yon pistol ki se Glock kalib 40, m pa konnen yo pou moun ki konn zam trè byen. E sa se kagezon zam, jan n ap gade imaj k ap sikile la sou foto a, sou sa la, sa se zam yo pran yo nan República Dominicana. Ki pwouve ke la República Dominicana vrèman nan kesyon de zam k ap antre Ayiti. Se pa premyè fwa ke yo ta itilize yon zam tankou sa a, klase kòm gwo kalib epi ki gen restriksyon sou itilizasyon nan yon nivo komèsyal. Sèlman yo te pèmèt fòs sekirite leta yo, tankou polisye nasyonal la ak ministè defans lan, yon semèn avan dosye sa a. Menm òganizasyon ankèt yo te fè yon lòt operasyon nan San Pedro de Macorís e anplis de 90 pake dwòg ilegal yo te jwenn nan rechèch la, yo te jwenn 2 fizi, yon AK 47 ak yon fizi kalib 5.56, yon fizi 4 pistolè ki gen ladan yon 5.7, 2 Glock ak yon Beretta de vès bal ak minisyon diferan kalib, daprè enfòmasyon yo bay nan moman an. Tout 2 AK 47 ak 5.6 kalib fizi yo konsidere kòm zam lagè. Pistol 5.7 lan menm ki pwisan pase kalib 40 lan, pwen 40 la. Daprè yon sous ki lye ak ajans sekirite yo ki avèti sou ogmantasyon nan trafik zam pwisan nan dènye mwa yo. Bon, fòk mwen di nou tou, mwen panse se pa enpòtan pou m pèdi tan ap plede tradui pou nou, paske gen anpil kòmantè, selon plizyè kòmantè m wè la a, li pa vrèman enpòtan pou m pèdi tan ap tradui, paske yo di yo plis konprann sa san ke m pa tradui. Sa vle di tout moun ki la yo pale espanyòl. Donk m pa bezwen pèdi tan m pou m kontinye tradui pou nou, pou m di nou sa k pase a, paske nou menm, nou deja konnen l. Men m bay yon ti brèf, ti rezime pou moun ki pa pale espanyòl. Si nou wè l enpòtan pou m fè l, m a fè l. Men m konnen ke m pa bezwen menm pèdi tan fè n tande tout bagay yo, paske m panse gen lòt medya k ap bay li tou. Petèt yo ka pa bay li menm jan avè m, paske pa bliye m pa ayisyen, men yo menm lang yo, kreyòl ayisyen an e lang lan e lang yo li, yo pale l pi byen ke mwen. Gen kèk medya ayisyen m panse si yo ta vle, yo ka ban nou l tou. Byen ke m konnen medya dominiken yo, vrèman yo p ap janm ban nou l nan jan l ye a. Bon, menm mwen menm tou, se te nan lang espanyòl m t ap ban nou l, m pa t ap janm pèdi tan pou m ban nou l jan l ye a vre, paske m pa t ap konplike vi m. Yon pè chante mès dèyè Luis Rodolfo Abinader, prezidan dominiken an. Yon bagay ki sezi anpil moun. Jan m te di nou, m pral retounen sou pati sa ansanm avèk nou. Ebyen, li genyen manm plizyè asosyasyon ki gen rapò ak pwodiksyon ze. Yo te fè yon gran manifestasyon oubyen yon mach, n ta kapab di, nan aprè midi madi a nan Moca, nan Provincia Espaillat. Pwotestasyon ki te kap pou gouvènman an te kapab met yo nan plan èd ke l di l ap bay la, ke èd sa poko janm rive jwenn moun sa yo. Mach la te soti nan pawas Sagrado Corazón de Jesús, apre mès la te fin chante kote yo te fin enstale plizyè katon ze ki te ekspoze nan espas sila a, jouk yo te rive nan moniman, nan pye moniman kiltivatè a. Li sitiye sou gran wout Ramon Calceles la. Manuel Escañon, ki se prezidan asosyasyon pwodiktè ze a, Asohuevos, asire ke antite sa a ak lòt moun nan sektè a te absan nan komisyon yo nan ki otorite yo te fè fas ak kriz aktyèl la. Li di tou èd yo bay gouvènman an ta rive jwenn kèk moun, men yo menm ki nan klas ki pi ba yo, li pa rive vre. Yo mande Enstitisyon Nasyonal Estabilizasyon Pri, INESPRE, pou pibliye non moun yo te bay ki te resevwa kòb sa, paske yo menm yo pa t resevwa l. Pou demoutre nou ke anpil moun twouve ke gouvènman Abinader la, jiskaprezan, li sou may. Sèl fwa yo fè konnen, selon asosyasyon an nan Moca, li genyen ki se Ambiorix Cabrera, li te demanti ke yo te kanpe gouvènman an nan plizyè okazyon, jan prezidan Luis Abinader te di nan La Semanal. Fwa semèn sa m pa ba nou La Semanal non, men tann lòt semèn. Kon La Prensa, li jistifye absans li nan premye apèl gouvènman an e li asire ke li pa t rele yo yon dezyèm fwa. Sèl fwa yo te envite se te yon dimanch a 8 è nan maten, a 8 è nan mitan, a 8 è nan mitan lannwit, padon, pou ale nan Palè Nasyonal. Renyon ap fèt nan nwit menm jan avèk Ayiti. La menm, nan demen a 9 è nan maten epi yo te eseye reyini pou yo wè kisa yo te ka fè pou randevou a epi ki te bòykote. Pandan manifestasyon yo, pwodiktè yo repete apèl yo bay Leta dominiken pou achte 3 milyon poul nan men yo. Se sa k pral pèmèt ke, jan m pral di nou, pral gen, imajine nou, yon inite poul ap vann avèk 200 peso. E sa m ap di nou, kote m di nou gen anpil poul ki mouri. Anpil poul mouri, yo oblije fè kado nan poul sa yo, anpil pondez, plizyè milye, pou yo wè kisa k ta kapab fèt, e jiska no jou, bagay yo kontinye al konplike toujou. Bon, ban m kite pati sa, bon m antre sou sa avè nou. Gwo tansyon sou frontera dominiko-ayitiano a, espesyalmente nan Grand Rivyè di Nò, e kote pèp la deja, kote pèp la mare e plizyè machann dominiken k ap franchi antre Ayiti sou sòl ayisyen an pou livre machandiz, kote anpil ayisyen ap fè tantativ antre vye pwodui pouri dominiken yo jete. Otorite yo k ap, pwodui ke dominiken pa vle yo jete yo, gate, ayisyen menm al pran yo. Otorite yo avèk pèp revolisyonè a menm ki fè yon sèl pou choute e imilye tout kontrebandye, selon yon nòt yo mete deyò. Ok, e li sou rezo nou kapab wè l, e m ap mete l sou, al sou Twitter, al sou Twitter DGM Migration Info Kreyòl la n ap wè l. Otorite yo nan minisipalite Gran Rivyè di Nò, yon komin ann Ayiti ki sitiye tou pre fwontyè dominiken an atravè Dajabón, entèdi sitwayen li yo enpòte pwodui manje soti nan República Dominicana. Yo avèti nan yon deklarasyon ke li entèdi pou pote poul, ze, tomat ak lòt pwodui ke yo grandi oubyen ki soti nan peyi vwazen an, konfòmite ak lejislasyon ayisyen ki regle zafè sa. Yo otorize fòs piblik la retire pwodui sa yo nan men moun k ap eseye vyole lwa yo. Anplis de sa, yo avèti ke tout moun ki vyole transpòtè, enpòtatè, gwosis ak detayan ki ta konfòme ak yon mezi ki pral pini ak pi gwo rigè. Depi plizyè jou otorite ladwàn nan vil ayisyen nan Wanament ap dezabiye ak detwi pwodui machann ke sitwayen peyi vwazen an ap mennen sou teritwa yo a atravè pasaj fwontyè Dahabong nan. Otorite ladwàn ann Ayiti voye jete atè epi choute tomat, piman, pasta, tayota ak lòt bagay yo pran nan men konpatriyòt yo, ze ak pwodui vyann ki pa bon, menm boule bagay sa yo santi. Sitwayen nasyon vwazen yo pote manje sa a ak nan kamouflay. Tande byen, yo, a vle di an gran kantite, ant sak, bwat, pandan ke yo volontèman retounen nan peyi yo atravè kontwòl Direksyon Jeneral de Migrasyon, DGM, sou pon sou rivyè Masak la. Daprè machann dominiken, yo, entèdiksyon sa yo limite genyen pou yo kapab patisipe nan mache binasyonal Dahabong nan, ogmante trafik pwodui manje soti nan República Dominicana. Pa bliye pou sa yo fèt, gen yon kondisyon ke yo mande, fòk kondisyon sa yo, yo respekte. Ok, avan m kontinye avè nou, m pral ba nou nimewo telefòn nan, men pèmèt mwen. Bonjour, bonsoir avèk tout moun k ap swiv emisyon sa un peu partout nan lang kreyòl, spesyalmente la República Dominicana, Haïti, Brésil, Chili, Etazini, Mexique, Guadalupe, Costa Rica, Francia, Bahamas. Yon salitasyon espesyal avèk tout fanatik DGM yo, fan enkondisyonèl nou yo ki pa janm pa branche emisyon sa, ki toujou pataje videyo emisyon sa nan tout gwoup WhatsApp, Facebook ak Telegram, epi ki toujou fè yon kòmantè, ki toujou abòne avèk platfòm nan, envite lòt moun rejwenn nou sou menm platfòm sa. Mèsi avèk moun sa yo ki te toujou abòne avèk nou, ki te toujou ap swiv nou nan emisyon sa depi nan kòmansman chanèl sa, e jiska nos jours yo toujou ap apiye nou, yo toujou la, se moun sa yo m pral site non yo la. Epi m ap di tou, pa bliye moun ki enskri kòm manm chanèl YouTube la, e gade kote k di membresi a, moun ki enskri nan membresi a, e gen yon bagay k ap tonbe pou nou nan mwa desanm si Dye ve, e rete la pou nou kapab jwenn yo. Si w enskri two ta, ou pa gentan benefisye l, se pa nou menm. Pa bliye w bezwen yon kanè bank pou w kapab fè l. Enskri kòm manm membresi a epi w ap wè kòman w kapab fè sa. Kèk fanatik enkondisyonèl, kèk fan enkondisyonèl ki branche emisyon sa depi avan, depi nou fèk kòmanse k toujou avè nou la a, n ap pwofite salye yo, tankou Pastè Malcerus Heriveau, Blondy Ogando, li gen Roosnel Joseph avèk tout madam Roosnel Joseph ki pa janm pa la ap swiv emisyon sa a. Li genyen yon moun tankou Rosemarie Martin k ap swiv nou depi Itali, li gen Rosna Gaston, li gen Isner Jeudi avèk Ifody Pierre. Pastè Marcellus Heriveau, m pa ka bliye moun sa, se yon moun ki sipòte nou anpil de tout fòm pou nou avanse. Ok, menm lè n vle bay vag, li ekri nou, li di nou pa bay vag, DGM kontinye fè travay la, e sa se sa. Ok, gen lidè. Ok, n salye tout moun k ap viv nan legliz bò kote pastè Marcellus Heriveau. N ap pwofite pou n salye tout lòt moun ki pa ta tande non w la a, e pa fòt nou, nou pa sonje tout non yo, sa se non ki pa janm pa la, k toujou la depi nan kòmansman, tankou Joël Toussaint, Zacharie Erilus, e nou pa janm pa branche, moun sa yo toujou la, yo pa janm pa la avè nou, li gen Madam Joseline Marius, nou salye w. N ap kontinye pou n ba ou nimewo telefòn nan. Avan nou ba ou nimewo telefòn nan, nou pral li kèk kòmantè, men n ap pwofite tou pou n di w tou, ou menm ki nimewo telefòn nan, se ou menm ki ta bezwen pou w renouvle ti kanè w la, menm si w gen viza, ou genyen, menm si li poko ekspire, ou ka toujou renouvle l. Ou ka renouvle l avan l ekspire. Si se ta 3 mwa avan l ekspire, l ap pi bon pou nou pou n pa peye multa, pou n ka jwenn li pi rapid. Pou moun ki bezwen renouvle ti kanè a, menm lè w pa gen paspò, ou kapab toujou renouvle l san paspò. E miltisèvis la, ke m pral ba nou nimewo la, se yo menm k ap kapab ede nou. M pral ekri nimewo a jodi a. Y ap ka ban nou sèvis, nou mèt tcheke yo, y ap renouvle yo, y ap fè tout pwosesis sa yo pou nou. Nòmalman, nou mèt fè konfyans, ou pa bezwen deplase kote w ye a. yo fyab, y ap sèlman ba ou done yo, kòman ou pral fè pou w kapab voye done yo ba yo, e menm pou yo voye yo ba ou, epi y ap renouvle tout bagay pou ou nòmalman, voye l ba ou san w pa bezwen soti al fè imigrasyon mete men sou ou. Epi pou moun ki gen ti kanè yo, pa bliye tout ti kanè ki ekspire depi 2020 yo, tout nèt bloke nan sistèm nan. Men sa ki ekspire an 2020 yo, avan w renouvle yo, pa t janm renouvle yo, e yo kanpe pwosesis sa a, fò w kapab pran yon lèt otorizasyon nan migrasyon. Bon, m panse kanmenm, miltisèvis la, si e yo nou bezwen fè yo, y ap fè sa yo pou nou, y ap ba nou bon sèvis. Migrasyon, ti kanè yo kontinye ret bloke nan migrasyon vrèman, men gen mwayen w kapab soti sou li. Ou menm ki pi rapid, ou kapab toujou pran yon avoka, chèche mwayen pou fè l oubyen pran yon konsiltasyon pou konnen si li bloke oubyen non. Miltisèvis la fè tout sa yo. Dakò? Oubyen si w bezwen pou dokiman sot pi vit tou, ou ka ba li boustè si w renouvle l lontan. Men fè konsiltasyon avan pou lajan w nan pa pèdi pou w ka konnen èske l gon blokaj sou li pou w kapab elimine l avan sa menm. Epi pou moun ki bezwen fè paspò, nou kapab toujou kontinye fè paspò nou. E fò m di nou miltisèvis la ap fè paspò pou nou, menm si w pa ka ale, e yo pral fè paspò pou paspò sa yo fèt pi chè, paske yo di ke lè yo di moun yo paspò yo, moun yo panse bagay gratis oubyen menm jan avèk Santo Domingo. Si w bezwen fè yon paspò nan Santo Domingo, ou mèt fè l, l ap koute w mwens kòb, men yo menm yo fè paspò a pou ou, se an ijans yo fè l, epi paspò sa a, se an Ayiti yo fè l ki pèmèt ou ka jwenn paspò a pi vit. Donk nou mèt kontinye e tcheke yo si nou gen bezwen sèvis sa yo, y ap ban nou sèvis ki kapab ede nou, k ap fè nou santi ke nou fyè de sa. Epi moun tou k ap vwayaje yo tou pou ale Costa Rica, gen moun k ap plede mande, padon, ale Nicaragua, gen moun k ap mande enfòmasyon pou sa. Ebyen, wi, e pou vwayaj Meksik lan, yo travay sou dosye sa yo, men yo fè yon ti frennen sou sa koulye a la, paske moun yo, epi tou pa ekri yo pou granmesi. Depi e pou granmesi n ap ekri yo, n ap fè erè. N ap fè erè paske y ap bloke nou. Pa voye imaj ba yo san otorizasyon, pa voye videyo, link, yo pa vle bagay sa yo, ni mesaj odyo. Men ou ka voye mesaj vokal ou nòmalman. E donk depi ou fè sa, y ap ba ou sèvis. Men nimewo telefòn nan se 809 981 51 08, 809 981 51 08, 809 981 5108. Nou mèt ekri miltisèvis la kounye a, men se sèl sou WhatsApp n ap jwenn yo, ekri yo, pa rele yo ni sou WhatsApp, ni pa rele yo sou apèl nòmal, se WhatsApp la n ap jwenn yo. Epi, pa mande pou mwen, se pa nimewo pa m, mwen di nou sa deja. Se vre ke emisyon an parèt twò long, men se pou nou m ap travay, m ap antre anba kòmantè yo pou m pwofite e salye kèk moun, men m ap di nou pou n toujou ekri non nou avan, e menm si m pa gentan li kòmantè a, men m a kapab wè nou, wè non nou. M ap salye Lidye Barthelmy, m ap salye moun tankou Luckson Souffrant, salitasyon avèk Cédieu Joseph, salitasyon avèk Albert Flecher, salitasyon avèk Johnson Jean, salitasyon avèk Dario Milan, salitasyon avèk Fridlin, salitasyon avèk zanmi sa ki di li genyen e l ap swiv nou depi nou avèk 2000 abòne. Sa sanble se lè n te fèk ouvè chanèl la nan mwa desanm, nan fen desanm. Men menm non l li pa ekri, nou pa wè non l. Nan gon lòt zanmi ankò ki di m ap tande w frè m, bon travay, mwen swete ke kanal la grandi. Mèsi. M ap pwofite pou m salye yon lòt moun k ap swiv nou depi San Pedro, li pa di kiyès li ye. N ap salye yon moun ki se Benechè Belòn. Salitasyon avèk Willy Jasmin, salitasyon avèk Fernando Marillo Deneiba, salitasyon avèk Bidjong Magdala, salitasyon avèk Jean Reno Jean, Jean Reno Jean, salitasyon avèk Jean Claude Cantave, salitasyon espesyal avèk Gladys, salitasyon espesyal avèk James, depi La Vega, salitasyon avèk Noriega, e salitasyon avèk Veronica depi, bon, m pa wè ki kote, Santo Domingo, salitasyon avèk Enèj d'Haïti, salitasyon avèk yon zanmi ki se k ap swiv nou depi Santiago, k pa mete non l, salitasyon avèk Rochnella mon premier, salitasyon espesyal avèk Belize City, yon moun k ap tande nou nan Belize City pito, men l pa mete non l, salitasyon avèk bon, plizyè lòt zanmi, yo pale men yo pa mete non yo. Salitasyon avèk tout zanmi sa yo ki kòmante men ki pa mete non yo, ki pa mete non yo, nou pa jwenn yo. Salitasyon avèk Celit Eles. Pa bliye m p ap gentan li kòmantè yo, men m ap sèlman salye nou. Salitasyon avèk Joël Petit Homme, salitasyon avèk Claude Derizard. Pa bliye toujou ekri non nou avan nou mete kòmantè a, avan nou fin ekri, paske lè sa l ap pi bon. Mete non nou avan. Mwen se entèl, m ap swiv nou tèl kote. Salitasyon yo ap kontinye avèk kèk zanmi, avèk Madoche Jean François. Salitasyon avèk Moun nou wè non, si nou pa di non, se pa fòt nou, se paske ou pa mete non an avan. Ok, n ap kouri pou n li sa ki an règ. Avèk Kamay, salitasyon pou Bichan Deris, ki toujou di l se Bichan Deris. Salitasyon avèk Kesner, salitasyon avèk Wisly Azor, salitasyon avèk Adinis Baby, salitasyon avèk Rochelet Jocelyn, salitasyon toujou avèk Dilonè, n ap salye Mozart, salitasyon avèk yon moun tankou yon moun Roberto k ap swiv nou depi nan Babalo Punta Cana. Salitasyon avèk, n ap kontinye avèk yon moun k ap swiv nou nan Las Caobas ki pa ekri non n. Salitasyon avèk Melida Jean Baptiste. Salitasyon avèk Vit Altidor. Salitasyon avèk Mwens Jean Clogène. Pa bliye se non nou pou nou mete avan nou fè sali, nou ekri tout sa n ap ekri yo pou m kapab salye nou. Salitasyon avèk Juan Carlos depi Santana. Pedro Santana, salitasyon avèk Weekends Joseph. Gen yon pastè m te wè ki te fè yon kòmantè men m pap gentan rete sou li pou m chache l paske l pat se non an nou dwe toujou ekri anvan. Salitasyon avèk Gustave Brésil. Précil. Pa bliye se non nou nou dwe ekri avan kòmantè a paske se kouri m ap kouri fè l paske lè a bare dèyè m pa gen tan ankò. E pou m ale nan yon espas kote gen kèk kòmantè ki kache m pa vle bliye lè moun yo fè kòmantè ki pa bon yo gon kote y al kache. Lè m antre ladan l, mwen wè yon sitwayen, li pa ekri non l, ki di manti, dola a vin pi wo nan Sendomeng, manje a vin pi chè. Ze ki desann nan, se manti. Toujou vann 160 peso. Ebyen zanmi m, m ap demanti w, m pa konn fè sa men m ap demanti w, m ap di w, pale sa w konnen, pa pale sa w pa konnen. Anpil, se pa mwen w di ki ap bay manti, w ap demanti sa ke paske se yon enfòmasyon ke m pa janm jwenn li an. Ebyen sa w di a, mwen menm mwen demanti w paske ze a desann avèk, yon katon ze ap vann avèk 40 peso. Sa pral depan de zòn kote w ye a, li ka poko rive, men ze ap vann menm nan kapital la, mwen menm m achte ze avèk 40 peso, m achte katon ze mwen menm. Donk m pa ka kont ou ke w pa t wè l nan pri sa, men ze a pa nan 160 peso, ze desann prèske tout kote ok, se lòt bagay yo k pa desann. Al eseye fè yon ti revizyon avan ke nou pale. Frè m, gen yon lòt moun ki di frè m anfòm ou anfòm, mwen ekri 10 peso pa ouvri yo fri fwontyè. Bon m pa konnen sa moun nan ekri a li pa ekri byen. Ebyen kèk kòmantè m pa pral li yo paske depi kòmantè yo pa bon se la yo prale nan espas sa paske YouTube otomatikman yo pap kite yo monte anba platfòm nan. E moun kap siveye platfòm sa tou kòm moderatè yo yap elimine jan de vye kòmantè sa yo ki pa bon pou nou. Ok mèsi tout moun a la pwochèn m swete jwenn nou nan yon lòt emisyon parèy pa bliye toujou ekri non w avan w fè kòmantè a pa bliye ou kapab ekri non w konsa mwen se entèl map swiv ou depi tèl kote epi ou kapab fè kòmantè ou vle a. Pa bliye si w vle sipòte nou gade nan deskripsyon videyo a, emisyon videyo, videyo emisyon sa a, w ap jwenn nimewo kont bank si w ta vle. Epi si w vle ou mèt ekri nou nan yon kòmantè w ap di w vle sipòte nou, epi nan espas nan kòmantè w la n ap reponn ou avèk yon nimewo kont bank pou ou kapab ede nou si w vle pou nou fè studio a. Mèsi. A la pwochèn pou yon lòt emisyon sou toujou menm platfòm sa a, DGM Migration Info Créole.